Nan epòk sa, ou parètil tou ou te gon lòt mennaj Ayiti ki t ap peye li kay kran pou ou. Rakonte nou story sa, kòman ou fè jere e 3 moun an menm tan e Fednaelle? Son ekip foutbòl w ap fè? Pour la vie ou pour la nuit, Ti Joe Zeni. Pour la vie. Ou konn ki konsèy m ta ba w, pito w tcheke yon ougan pou wè se pa kèk mal yo fè dèyè w. E dejwe yo dejwe w wi. Ou konsidere sa w ap fè la se pa dejwe w dejwe? Mare vant. Pou ki rezon pou lavi? Non, misye pa ka fè w anyen. Misye pa ka fè w anyen. M di w se pa anyen. Se kèk yon seri de bagay lè w wè yo, yo reponn ou nan kè. Ok, fò w siveye l avèk Ti Joe Zeni. Mèsi pou le byen. Mèsi pou le byen! Pour la vie ou pour la nuit, Baky? Pour la nuit. Poukisa pour la nuit? Paske mwen wè Baky twò kòmsi stil li m pa renmen jan l ye kòmsi. Yo pa ka touye Baky, yo fè l mawozo. Pa gon fanm k ap pale m mal ke m poko tay. Pour la vie ou pour la nuit, Jenny Queen. Ah monchè, pou zewo menm, anyen menm. Oh! Non men tande, jwèt lan se pour la vie ou pour la nuit. Bon pa ka pran yon bèl fi konsa w lage l a zewo. Ah monchè. Lion. Gen de moun, gen de moun, menm pou yon segonn ou p ap pran. Pour la vie ou pour la nuit, Strong! Pa t ap bezwen l pou la. Misye pa ka fè w anyen apre sa, misye just konnen se yon show. Paske dans l'ensemble des cas possibles, misye gen dwa pa la, oubyen misye pati, oubyen misye mouri, oubyen misye pa prezan. Epi gon one night stand ki fèt wi. M pa konprann. Pase pa bliye, Strong abitye avèk la terre sainte. Donk li konn tout sa l ye, li konn tout feblès ou. M pa konprann, pi rèd. Rigolo, ou konn feblès li tou. Sèlman sa m konnen. M ap mal pale? Ah, ebyen eksplike m. Pour la vie ou pour la nuit, Lion. Pour la vie. Pour la vie ou pour la nuit, Fednaelle. Pou lavi, m di li pa renmen. Ou konn sa sa vle di? Nou di sa nan yon gwo show televize. Ah wi. On bon maten, pawòl sa a pa egziste antre nou ankò. Lè Pep News, Jane 12, tout lòt paj yo ap ban nou afeksyon sa a. Yo p ap jwenn li. Yo p ap jwenn li. Men sa m t ap pale a. Fednaelle François, lè w te renmen avèk Strong, Strong te marye. Men paraît-il que pandan w t avè l la tou w te gon mennaj lòt bò a. I'm so sorry, se la vérité et rien que la vérité ki te rele Aubry. Bref, nan epòk sa, ou paraît-il tou w te gon lòt mennaj Ayiti ki t ap peye li kay kran pou ou. Rakonte nou story sa, kòman w fè jere e 3 moun an menm tan e Fednaelle? Son ekip foutbòl w ap fè? Non, Rigolo, 3 moun an menm tan. Tande, ban m repoze w kesyon, paske w pa byen tande. Ou te renmen ak Strong pandan Strong marye. Bon, se vrè ke w te di Strong se yon mal tèl bagay, li pa t ka fè pitit, se ou ki ba l pitit. Bon, se pa grav. Ou gon mennaj lòt bò ki te rele Aubry, an menm tan. Ou te gon lòt mennaj Ayiti tou k ap peye kay kran pou ou. Men konpliman kanmenm paske, non, w al lekòl. Se pou al lekòl. Wi, epi an konpliman, konpliman. M di w se pwoblèm plis pwoblèm, miltipliye pa pwoblèm egal pwoblèm sou pwoblèm!